Èske mande nou? Sa fè m mal amò, man. Sa fè m mal anpil. Se sa k te bare mwen, man. Se sa k choke m plis. Paske ke n vle l, ke n pa vle l, misye se youn nan prezidan ki t ap pwone sa yo rele tèt ansanm. Misye te toujou di moun, vin chita. Ann vin chita, vin pale. E mwen menm, mwen menm m ap di sa live la, gen moun m konnen kòm zanmi m ki konn misye, ki mande djòb Ozetazini, pou yo ba yo pòs Ozetazini la. Ou konn sa misye reponn moun yo? Misye di moun yo, m ta ba w pòs Ozetazini an wi, men pito w desann sou beton an la, vin batay, vin travay. Vin travay, yeah. Yeah, vin travay. Misye, misye, mwen menm m santi, man, Ban m di w, wè si prezidan an te mouri nan yon anbiskad. Kou li malad, li kouche, li malad, osinon pa bakòp la nan lari, tande. Osinon nan lari, li pral yon kote, yo fè yon anbiskad, li mouri. Ok, gade, la fè m mal. Men, ou konn sa k ap tiye m nan tout bagay la? Lè w ap gade fizik misye, ki pase mizè sa yo. Sa vle di ou wè ki mizè nèg la pase. Ah, enben kounya banm di w, kounya pou yon moun pou stil gen kè pou ap di tenten la, pou stil gen kè pou ap di tenten la. Ayisyen lè l rayi se lanmò l mande pou ou frè m, lè l rayi w se lanmò l mande pou ou. Mwen menm m pap ba w manti, mwen menm. Ou ka pa, Madi sa ayisyen dwe konprann nan kounya ou ka pa renmen yon moun. Ou pa renmen moun nan, ou pa ou pa renmen moun nan, ret lwen moun nan. Ou pa renmen l, ou pa oblije di vye bagay. Evite l. Ban m di w. Evite l. Gon ekip atis, m panse nan atis ki pale se te ou menm, lè bagay la fin pase a se ou menm, David B, avèk mwen menm. M di moun sa, gen yon ekip atis ki chwazi pou yo pale, ki pou yo pa pale, petèt m pa konnen paske yo gen te gen kèk bagay ki annafè. Men gen moun ki pa pale, se lajenès, se fanatik ki fè yo pè tou. Gen atis ki pa pale ki fè yo pè paske. Se pa manti, because lè ou pral ouvè bouch ou, ou pral ouvè bouch ou, ou pral wè nèg pral vin lapide w anba bagay. Men mwen menm, se diferans sa m genyen. Mwen m kit w ap lapide m ou pa lapide m, sa mwen, sa m jan m santi la m ap di w li. Jan l ye a m ap di w li. Se zak sa li inimèn menn. Li pa moun. But, ban m di w yon bagay. Ki kote nou prale la jodi an la? Paske m ap gade 3 nèg. M ap gade 3 nèg. Mwen mwen menm, m ta swete ke live sa a jwenn nèg sa yo. So, pou n rive nan yon sitiyasyon konsa, sa vle di ke pou Claude Joseph, pou Ariel Henry, pou Senatè Lambert pa ka just chita epi yo di konsa ke, pou yo di, ok mesye, peyi nou malad. Ann fè peyi, n ap deside entèl. N ap deside entèl. Ebyen la, yo pwouve w, yo vin ap lèd tou wi Mighty. Because nou te konn ap di. Se li pwoblèm nan. Bon l pa la ankò kounya. Se li te konn enpeche peyi a mache. Nou menm ki rete a, sa n ap fè? Monchè. Kisa k swit la? Monchè. Kisa k pral gen apre? E ou konn sa k vekse m ankò nan bagay la? Men sa k vekse m ankò, m ap di w li a tout kè m. M te ka konprann nèg yo goumen, kontinye vin goumen pou pouvwa a wi. Men tann nèg la antere, nèg la pa menm ko al nan twou. Madanm ni still lopital. E pa yon chyen k mouri a menm. Kounya, m gen enpresyon, lè yon moun kanpe yo di kon, bon, ou wè nan tout kòmantè moun te fè ki fè m mal, gen moun ki di m pa gad kòmantè moun, men se yon Ayisyen parèy mwen ki fè se ke yon Ayisyen. Gon nèg ki di m konsa, dat Ayisyen ap mouri, se premye fwa yon Ayisyen mouri ki fè w mal. Donk, jan m wè l lan la, fò m t on atis chak lè yon moun mouri an Ayiti epi m pou m poste l. Moun yo pap konprann sa menm. Mike di m pral di yon bagay, e pa bagay mwen, m pa janm fè bagay sa non, m pa renmen kòmsi ap poste bagay rest in peace, men sa tèlman fwase m, wap wè gen anpil moun ki mouri, yo fè m mal, but m pa nan poste paske m pa renmen rejwi nan malè moun menm, men sa la, m oblije bay, m oblije, paske si nou menm pa leve dwèt nou patizan, pou n di, pou n di, pou n di ase, li pa bezwen mwen menm mwen menm non. La papa, se tè a, Ayiti, Ayiti nan twou a deja. Mike di Ayiti nan twou deja wi. Ayiti a nan twou, se tè a ki poko met sou li. Alafen, alafen banm di w sa k ap pase. Men pwoblèm nou la, men pwoblèm nou. Mwen m toujou di moun sa. Legliz pou bokou, lekòl pou bokou an Ayiti. Ah! Gade, ou reflechi menm jan avè m, legliz pou bokou. Ok, banm di w poukisa legliz pou bokou. M pral ba w egzanp. M sonje m timoun nan epòk 92. Manman m ap viv Sen Maten. Ki lè n te pran anbago an Ayiti? 94? 94. 94. 94. Manman m ap viv Sen Maten, gen anbago an Ayiti, ou pa ka voye plis ke 50 dola ameriken an Ayiti. Paske lè yon peyi sou anbago. E 50 dola pa t ka achte yon myann non? 50 dola pa ka fè yon myann non? Non, li pa t kapab. Kounye a la menm, papa m te ap travay Bahamas. Misye te ap travay pou gouvènman Bahamas la. Kounye a misye pa ka voye kòb tou anba a. Sa vle di ke ou se yon timoun kounye a k leve nan yon kay k ap fè yon jou gen de lè se yon ti manje ou ka manje, gen de jou ou pa kapab vrèman vre. Ou konprann? Lè w ka pran pen a dlo sikre, ou pran pen a dlo sikre. Yon vye bagay yo rele w diri olè. Paske nou gen yon vye bagay yo rele diri olè, nou t anpil nan kay la. Wa rebitan pa w. Yow! Wè si wè m gen kè plen la. Patizan m, bwat lèt la, m gen enpresyon l fè yon gwo gonm, kounye a apre sa yo lage bagay la nan yon asyèt ba ou, kounye a lè w sou timoun ou deja ou pa renmen l, kounye a lè l vin frèt, ou oblije manje l paske se li w genyen pou jounen an. Mwen m jure, moun ap gade m, y ap di m, Matis, mwen sesi, mwen sela, men se lòt bò, men yo pa konn pase m, yo pa konn kote m sòti. Ou di, ou di, ou sot di talè, ou konn sa fè m kou, ou sot di yon gwo mo talè, afè atis la pou fè kòl ou l gen milyon. Pa gon atis ayisyen k ap vin di w gen milyon. Si w gen milyon, se yon lòt kote w fè l. Efò n ap fè, efò n ap fè. Nou tout Se yon lòt kote w fè l. Mak di, depi se mizisyen an Ayiti k ap fè mizik an Ayiti, afè w di w gen milyon, milyon w genyen se yon lòt kote w fè l. Yep. Pa gen, pa gen lan mizik la vre. Dayè, Mak di, lè w fin fè gig la, ou fin fè gig la, pou moun ou gentan genyen k ap tann ou, paske l konnen w pral jwe, paske w konn boule avè l, w ap sèvi avè l. Mak di, fò jere. Fò m di w yon bagay menn, fò ta, fò ta moun, m konn fin jwe patizan, m fin jwe, rive bò lakay mwen, m jwenn nenpòt 6 a 7 gason ap tann mwen. Nan demen lè m leve, paske moun yo konn afich mwen, gen granmoun k ap sot lwen vin tcheke m, kòmsi yo di w depi 3 jou, 4 jou yo pa manje, ou pa ka pa fè yon jès avè yo non patizan. Mak di m konn gen. M sonje yon lè m fin jwe, m jwe 5 pwogram, m fè 15 mil dola. Ou konnen apre 2 jou, m pa, sèl 250 goud m ret nan pòch mwen. That's fucked up, man. Men moun nan p ap konprann li. Men kounye a la, m pral montre w kote bagay la veksan. M nan kay la la, papa. Nan apatman m ye a. Èske ou konnen moun yo gen moun yo pa, m pa konn pas, men gen yon sekirite konn ap tagèt mwen paske sèl mwen kòm nèg nwa k anndan, yo pa ka konprann men lè yo vin al tcheke sou mwen yo vin wè kiyès m ye. Kounye a gen m byen avè yo. Yo mande pou yo, yo mande pou m ba yo kay la. Poukisa ou konnen? Paske m ayisyen. Èske ou konnen Sendomeng yo pa lwe, èske ou konnen Sendomeng kounye a se yon lòt kay m oblije chèche pou m al ladan l. Èske ou konnen Sendomeng yo pa lwe ayisyen kay, pou yo p ap lwe ayisyen kay tèlman ayisyen fè bay voksal ladan l. Sa m ap di a si yon moun Sendomeng la l ap di manti. Pou w lwe yon kay la, se yon moun pou gen lòt bò voye kòb la ba li pou l lwe l depi lòt bò a pou ou wi. Kay sa yo lwe la, se yon moun voye kòb la bay li peye l mwen, lòt kay m jwenn nan. Lè yo mande l kilè l ap vini, li di li menm li poko ap vini le 18, men moun k ap vin nan kay la. Annatandan, pandan moun nan p ap vini vre non, l ba w manti. Gen bagay w ap di moun yo, yo p ap konprann. Pou wè yon dominiken di yon ti patnè m, yon ti patnè m, pa ti patnè a di m konsa, dominiken an di l, li kanpe la yo di misye al fè tèl bagay, misye di non m pa pral a misye, paske misye di moun yo pa moun yo tiye pwòp parèy yo, pwòp ak pwòp prezidan yo. M tande bagay, m tande bagay sa wi, m tande bagay sa, Bouriko, Bouriko e ki Sendomeng, misye di m sa. Misye di m konsa, kote l ye a la, li di l pa pale espanyòl, but gen moun k ap tradui pou li. Misye di konsa gon ekip moun ki di konsa ke yo menm yo al kòmanse pimpe yo, fè yo tounen, tout bagay sa yo. Yeah! Kit ou legal ou pa legal, yo di, yo di sa menm. But pou m eksplike, pou m retounen sou bagay edikasyon avèk legliz lan menn. Gon jou menn, m leve m jwenn matant mwen sa, but se te madanm tonton m. Tonton m nan mouri. M wè madanm nan menn li leve l fin lave menn epi l ap tann rad nan lakou a menn epi l ap chante wa yo wa we wa we wa we wa wo. Brother, m timoun epi m ap gade dam nan epi m poum pete m al kriye nan yon kwen. Paske M pa konn sa k fè m sa, m just al kriye. Men se pandan m vin gran m ap konprann. Lè moun al legliz ann Ayiti, olye pou w eksplike yo nan ki sitiyasyon, nan ki sosyete y ap viv, ou fè yo konnen al lakay yo chita tann Letènèl ap voye yon kòbo pou yo. L ap fè yon mirak. L ap fè mirak. Epi lè l tounen ankò, w ap di l fò l bay 1000 goud, fò l bay sesi, fò l bay sela, fò l bay sela ankò. Epi pastè, mwen menm, se devan m yon lè m asiste legliz. Gon pastè menn, misye mande pou chak moun pote sak diri. Kounye a tout moun ap fè efò pou yo pote sak diri. Ou konnen misye kanpe nan mikwo anndan legliz. Depi lè sa m sot legliz sa m pa janm tounen ladann. Misye di bon, kòm mwen menm avèk madanm mwen nou pa gen anpil, n ap bay demi sak. Misye di y ap bay demi sak. Sa vle di moun ki pa genyen menm nan li bay yon sak. Pastè a li menm, li pa genyen, li pi mal ke moun ki pa genyen. Enben ok, sa se youn. Pastè ankò gen lekòl tou lòt bò a. Pandan l fin pran lakòlèt nan men moun, nan legliz lan, nan dimanch, Lendi, madi, moun sa k bay lakòlèt la pa ka peye lekòl, epi ou wè yo voye timoun yo tounen. Sa se, sa se legliz, sa se, sa se legliz. Ou wè lekòl, lekòl an Ayiti, ou wè jan w te di l nan live ou an, 12 janvye pa chanje nou, m panse se sa k ta sipoze chanje nou. Bagay ap fè timoun etidye pa kè, timoun pa konprann Pa gen bagay sa yo, Mike di monchè, gen bagay sa yo. Gen bagay sa yo. Paske ban m di w, lekòl, lekòl, lè m di istwa nou, istwa nou se yon bagay ki tèlman fè mal, olye pou fè timoun nan konprann istwa Dayiti kote gran paran n pase Lekòl Ayiti pa bay eksplikasyon, lekòl Ayiti pa eksplike. Li pa eksplike, egzak. Nou plis fè timoun nan aprann bagay yo pa kè. San l pa konprann sa l ap bat, sa l ap di a. San l pa konprann anyen. Epi, lè l vini, depi l manke on ki, on bagay, bwa nan bouda l. Enben, se sa k pase. Ban m di w. M di sa, m di sa nan yon mizik mwen, m al di w. Fantom, Fantom, tande. Se sa k fè, frè m, timoun nan grandi, l pa gon anmou, lanmou pou peyi l, li pa konn ki mizè granpè l, granparan l, zansèt li te pase. Kounye a ki fè ke lè l vini kounye a, rèv li kounye a se kite peyi an, e ou menm ki ou li wè k ap fè yon efò, li rayi w. Li rayi w egzakteman. E pa, e, e, se la l kòmanse, depi a la baz. Ok, ou menm k ap vin Etazini, ou pa konn wè tout moun avèk drapo ameriken devan lakay yo? Of course, yes. Kote, kote w janm.